de nou n ap woule gwo machin blende avèk lajan Leta, epi timoun yo pral lekòl konsa? Nan monchè, ay batay pa m batay sa ye. Ban m kite nou tande videyo a non. Moun ki te voye l ban mwen an li k pale, ban m pèmèt nou tande videyo a. Sa se École Nationale de Grande Rivière de Jacmel. Setyèm seksyon Grande Rivière. Sa se timoun senkyèm e sizyèm ane fondamantal k ap sibi egzamen final yo. Oke. Sa se lekòl la. Se konsa m ta ka di twati la ye. Konprann? Alò, li pa separe. Wè timoun yo ap konpoze a distans, ok. Egzamen senkyèm e sizyèm ane fondamantal. Se konsa. Tout sa yo se tou. Tòl la pa bon menm. Ok. Nou la. Men eta lekòl la, men ni. Si n ap byen gade, sa se dra m prete pou m bare akoz timoun yo, solèy ap tiye yo, ok. Se dra. Ok. Wè, sa se yon dra m sot lakay mwen pou m ap bare lekòl la. Ok. Akoz solèy ap touye timoun yo anndan an. Ok. Sonje m di, si w wè timoun yo a distans, se paske y ap sibi egzamen senkyèm e sizyèm ane fondamantal à l'École nationale de Grande Rivière de Jacmel, setyèm seksyon Grande Rivière. Ok. E konsa, men eta lekòl la, e konsa l ye, wè. Se yon tonèl, tout sa n ap gade la, tout se tou. Wè, tout se tou. Sètadi ke depi lapli tonbe, anndan an, nou pa ka sipòte a dlo. Se, mentnan se voye timoun, tout timoun ale lakay yo. Dola 50 lan e pou sa l la. Mwen di l deja nou an 2025, lekòl sa yo nou p ap pran yo nan men leta, lekòl sa yo nou p ap pran yo nan men leta ayisyen ankò, paske gon lajan k la pou sa, ki lan Fon Nasyonal de Ledikasyon, ki rele FNE. Se yon kòb tout vakabon bezwen manje. Depi w tande se FNE, tout nèg file kouto yo, file zepon yo pou yo manje kòb la. Pandansetan nou wè kijan timoun yo prale lekòl. Timoun pa ka pral lekòl konsa a toujou. Gen mwayen, sa se foto lekòl la pa deyò. Nou te wè videyo yo, men kon a men foto pa deyò. Ou mèt moutre plizyè foto, paske se plizyè foto yo te voye ban mwen, e men kijan timoun yo ap fonksyone. Sa yo nou p ap pran yo nan men moun, gen kòb pou sa. Tout nèg bezwen vin gonfle kò yo pou yo jwenn ti bagay pa yo nan dola 50 la. Nèg Pòtoprens se sa yo fè, manje lajan mal. Nenpòt kòb la manje l mal. Mwen menm, mwen di nou sa deja, m p ap fè menm travay avè nou sou rezo a. Sou rezo a e pa zen m vin kreye mwen menm. E ou wè moun lekòl yo se yo k chèche m. Yo voye videyo ban mwen, yo voye foto ban mwen. Pou m moutre moun Pòtoprens, men nan ki kondisyon timoun pral lekòl. E mwen, mwen di nou sa deja, m pa brasè mikwo. M pa yon brasè. M pa vin bay foto, m pa vin moutre videyo, jis paske m bezwen direktris oubyen direktè rive sou mwen. E pa sou mwen pou n rive, sou timoun sa yo, sou timoun sa yo pou n rive. Gen mwayen, gen kòb, gen kòb pou sa, gen pwogram pou sa, ba timoun yo yon lekòl desan. Leta ayisyen pa ka, nou an 2025, 21èm syèk, Leta ayisyen pa ka bay sa kòm lekòl. Sa yo pa ka lekòl, sa yo pa ka lekòl piblik. Sa pa ka lekòl piblik. Mwen sa e konba pa m sa yo ye mwen menm. Konprann? Sa yo e konba pa m yo ye. Lè m pase yo, on moun ou menm, si ou la pou sa, se ou k responsab, nèg la bay men nan ki seksyon kominal li ye, li bay men nan ki depatman li ye. Kounye a nou menm fè swivi nou dwe fè yo, gen kòb pou sa. Fè swivi pou timoun yo antre nan yon lekòl nòmal. Dayè pi gwo avantaj lekòl sa yo, yo gen lakou. Yo gen lakou. Sa vle di donk yo kapab bay timoun yo yon bèl lekòl avèk bèl lakou. Fò nou aprann trete pitit malerèz byen. Depi moun nan se malere malerèz li ye, nou trete pitit yo nenpòt ki jan. Epi nou bezwen yo vin sitwayen, ki jan moun nan pral sitwayen? Bon moun leve konsa la nou bezwen l sitwayen. Kote pou jwenn la pèsonalite sa? Si n ap byen gade, sa se dra. Lè moun nan se konsa l ap grandi. Gade, e konsa l leve. Ki kote l pral pase pou l jwenn pèsonalite sa? Nan kondisyon l ap viv la la. Konnya nonb de jou mache pa menm ladann. E konbyen jou l mache, konbyen èdtan l mache pa jou? Ale retou, pa menm ladann. Epi lè l rive la, se nan movèz kondisyon l ye ankò. Nan movèz kondisyon l ye. Sa vle di se yon gwo hal, epi gen plizyè klas la, nou genlè pa wè sa. E plizyè klas ki la a wi. Timoun sa yo ap konpoze, men gad, w ap wè devan la gen yon tablo, nou pa wè akote a gen yon lòt tablo, sa vle di 2 klas diferan. Men gen yon twazyèm tablo nan kwen an la a. Gen plizyè klas anndan hal la. Tout moun ki lan zòn, ki gen tip de lekòl sa yo, depi nou jwenn telefòn mwen, chache l n ap jwenn li, paske nèg sa e pa mwen ki ba l telefòn mwen. E li k jwenn li pou kò l. Chache telefòn mwen, voye yo ban mwen. Voye yo ban mwen, m ap pase yo pou m sansibilize vòlè k nan Pòtoprens. Pou yo sispann vòlè lajan Leta a. Pou l regle sa l gen pou l regle. M te kontan ansanm avè nou wi. Mèsi anpil tout moun ki t ap swiv yo. Gade, gade tou a lekòl la mezanmi. Gade e, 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 tounen sou imaj sa mwen. Kanpe l la. Ou pa kanpe l, e, tounen sou imaj la, kanpe l kote tou a lekòl la ye a. Tounen, e, e. Tounen, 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 mesye, e tounen pou n tounen imaj la. Lè n rive nan tou a lekòl la, epi friz, friz li. Chak tou k nan tòl yo. Malerezman, teknisyen m yo pa ka ban m sa m mande a. Men e pa limyè non sa yo ye. Se tou, e tou k nan tòl la. Yon seri de gwo tou k nan tòl la. A di donk depi lapli, ou wè solèy la k anndan an, se tou yo. Tou k nan tòl la. Sa k atè a la, tout sa yo se tou k nan tòl la, solèy la pèse, antre anndan an. Sa di donk depi lapli ap tonbe, pa gen lekòl. Men, ras yo rele ayisyen an mesye, son ras apa. Son ras apa ras ki rele ayisyen an. Doulè lòt moun pa doulè pa yo. Epi yo tout, yo konn kijan pou yo mennen pitit yo, pitit yo nan bèl lekòl, gwo lekòl, men ou wè gad gwosè yon tou lan, gad gwosè yon tou lan tòl la. Tout liy nou wè k ale a, tout se tou k nan tòl la wi.